Bon, frè m ak sè m yo, nou tout konnen ke bagay yo an Ayiti, bagay yo an danje, anpil kesyon ap poze, anpil envestigasyon sou afè prezidan Jovenel la. Men, gen yon bagay ke nou pa ka, kòm m te ka di w, inyore. Paske lè w ap chache koupab, lè w bezwen konn kilès ki koupab, kilès ki responsab de yon zak konsa, nou gen dwa pou n doute sou nenpòt moun, ou konprann? Poutèt se repons n ap chache, poutèt nou pa konn kilès ki fè l, kilès ki pa fè l. Nou oblije doute. Se pa fòt nou, nou oblije doute. Men, tankou pa egzanp, sou afè asasina sa a, gen yon bagay ki toujou ap twouble lespri m. Paske depi premye jou ke bagay yo te kòmanse ap dewoule, tankou, pa egzanp, envestigasyon sou moun ki te patisipe nan zak malonèt sa a, e yo tiye prezidan Jovenel Moïse, yo asesina l. Yo asesinen l. Men, nou pa konn kilès ki fè sa. Nou pa konnen, se sa nou tout ap chache konnen, kilès ki tiye prezidan Jovenel Moïse. Men gen yon lòt bagay, depi tout bagay kòmanse tankou envestigasyon pa egzanp, premye sa k rive nan tèt mwen, se ke m di se yon konplo. Paske ou pa bezwen gen esperyans nan envestigasyon pou ta dekouvri yon bagay konsa. Malgre tout sa k ap pale jounen jodi a, men premye sa ki te louvri lespri m, se konpòtman Claude Joseph. Bon, se yon bagay pèsonèl, ou konprann, tankou sitwayen ayisyen, m gen dwa panse sa m vle, ou konprann. Men konpòtman misye, konpòtman misye frape m sevèman. Misye twò trankil, misye twò poze, ou konprann. Tankou pa egzanp, se yon premye minis, e daprè enfòmasyon, se avèk dènye moun prezidan an te pale avan yo tiye l la. Ou konprann? E moman de tristès, moman de soufrans, moman lapenn. Bon, se yon bagay pèsonèl. Konpòtman misye, m pa dakò ak konpòtman misye. Tankou lè misye ap bay deklarasyon nan laprès, bagay sa yo, konpòtman misye pa fè m plezi. Lòt bagay ki pa fin fè m plezi, se konpòtman Claude Joseph avèk Martine Moïse. E lamen sa Martine Moïse ba Claude Joseph la, sa lamen sa vle di? Poukisa pandan Martine Moïse fin desann avyon an, li mache pou l al bay Claude Joseph lamen an, li pa gade Claude Joseph nan je dirèkteman? Malgre entansyon l te sou Claude Joseph. Li mache sou Claude, li bay Claude lamen, li bay lòt moun ki te bò kot Claude la, m pa konn kòman l rele, li bay misye lamen. Epi menm kote a, li gade Claude nan zye, li gade sou kote l, tankou m te ka di, l ap gade si pa gen lòt moun k ap gade l, se sa m te gen dwa di. Kounye a, li rale Claude Joseph, li di Claude Joseph yon pawòl nan zòrèy. Konprann? Sa sa vle di? Poukisa? M pa eseye konprann. Bon, mwen menm pèsonèlman m te gen dwa di, Martine Moïse genlè gen anpil presyon sou li. Martine Moïse gen presyon sou li, sa m te ka di pèsonèlman tankou Ayisyen. Kareman, paske poukisa l salye l konsa? Èske lamen sa a se yon lamen nòmal li ye? Èske se yon lamen nòmal? Bon, m pa envestigatè, ou konprann? Se sèlman opinyon pa m, se opinyon pa m, men m panse Martine Moïse se kle tout envestigasyon yo. Pou yo ka jwenn tout enfòmasyon e konkrè, daprè mwen menm, Martine Moïse se kle a. Se klè, paske Martine Moïse, yo ba l bal, ok. Men Martine Moïse, yo pa tiye Martine Moïse. Poukisa yo antre yo tiye prezidan? Epi rès lòt yo pa fè yo anyen. Martine Moïse yo ba l yon bal, yo ba l yon katouch nan ponyèt, daprè imaj m ap gade a. Epi yo pa fè anyen ankò. Yo tiye prezidan an, yo fini. Ok. Si tankou pa egzanp, n ap raple nou de premye deklarasyon Martine Moïse te fè pandan l te lopital la. Li di nan deklarasyon an, tande byen wi, sanw pa bal chans poul menm di yon ti mo. Sa sa vle di? Okontrè, m te gen dwa di, tout sak pase yo, pandan yo tiye prezidan an, anpil lòt bagay ki ta pase anndan kay prezidan an. Martine Moïse, yo potko fèl anyen. Martine Moïse te nòmal, li pat blese nòmal. Se sa m te ka di, poutèt li te prezans tout sa k pase yo. Gen lè se lè yo fin fè tout sa yo t ap fè a, epi yo blese Martine Moïse, se sa m te gen dwa di. E fò n tann tout rezilta. M panse s on bagay nòmal pou prezidan an, pou lanmò prezidan an eklèsi. Se sa nou tout Ayisyen bezwen konnen, ou konprann. E chak moun ka bay opinyon pa yo, m pa gen pwoblèm. Men mwen menm, premye, pèsonèlman, m pa gen pwoblèm. Men, Martine Moïse, yo sipoze Martine Moïse, m pa gen pwoblèm. Men, Martine Moïse, yo sipoze veye l byen, yo sipoze ba l anpil sekirite. Poutèt Martine Moïse gen lè gen yon presyon sou li. Se sa m te gen dwa di. Li gen lè gen yon presyon sou li. Men, l ap pale. Si l gen yon seri de bagay pou l wè avèk mò prezidan an, si l konn moun ki fè sa yo, li konn konplo a, si l gen yon moun k ap manipile l, l ap pale. L ap pale. Ann kite tout bagay dewoule, ann kite tout bagay pase. Men Martine Moïse m swete pou yo ba l anpil sekirite. Anpil, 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 anpil sekirite. Ou konprann? Bon. Antouka, mèsi. E sèl bagay m ap mande nou, e abòne sou chanèl la, e klike sou ti bouton wouj la, e pou nou fini. Ou konprann? E aktive notifikasyon yo. Ou konprann? N ap pran yon lòt videyo ankò.